Souvan, moun ki renmen plis la, se li menm ki pran plis move kou. Men malgre tout sa li pase, li toujou jwenn yon ti fòs pou l eseye ankò. Dènye Pòt se yon konpa modèn, Anie Alerte ak Mabel Brun rakonte istwa yon moun ki bouke soufri nan lanmou, ki te panse li t ap sispann renmen, men kè l refize abandone. Yo fin bay lanmou an koko. Yo vire m tounen m plis ke poul koko. Tete mi kare, malgre mwen blese, m toujou eseye. Ou pa bezwen viv sa pou konprann li. Li pale de yon moun ki blese, men ki toujou gen espwa. Men espwa sa a gen yon limit. Ou santi se pa yon menas, se yon moun ki finalman deside pwoteje kè l. Se dènye fenèt m ap ouvè, pa peze sonèt si w pa pote bonè. Kè ou pa yon pòt piblik, tout moun pa merite frape l. Dènye pòt m ap frape, dènye tòk pou manke. Yon dènye fenèt m ap ouvè, pa sonnen si w pa pote bonè. Jeff François, Feeling Pa.